won, tankou yon balon. M te kontan wè w jodi a. Pa pase m. Cheri, nan semèn nan m gen pou m al fè zong mwen rete tèt mwen paske w konnen m rive chaze. Kilè w ban m kòb la? Bat kò w. Demen si Bondye vle m ap jere sa pou w, oke? Ah, jodi a m vle. Men cheri, ou pa ka di m jodi an. Sa k pwouve w m gen ase de kòb sou mwen la pou sa? Men m te di w sa deja. Mwen poze w. Demen si Bondye vle m ap jere tout bagay. Ebyen oke, m ap tann ou. Pa menm kwè m gen yon bon 1000 dola sou mwen la. Pa pale m ke m te di w m gen pou m pati nan semèn nan pou m kòb pou m al mete la. N ap jere tout bagay, oke? Bon di m pa. Bòs mwen ap rive sou mwen jodi an epi demen si Bondye vle. M ap jere w cheri. Bòs mwen cheri. M pa t konnen w te gen bòs. Cheri, sa nòmal. Genyen menm baz. Ah, ou konnen menn. Ba ou menm, kounya mwen sou moto a vire. Ah, oblije papa. Moto a nèf baz. Wi, l nèf anpil. Avan la m achte ti moto sa, li fonksyone. Se vre? Mè wi. Bon, ou pap travay men nou gentan achte moto. Oh! Ah, ou konnen, nèg t ap fè biznis monchè. Nèg t ap fè biznis? Nèg t ap fè biznis epi. Piga nou moute anlè a non papa. Anlè a? Non monchè! Al pran kle nan doum kounya la, al wè nan doum ou pran kle moto sa la wi. Kòman nan doum nan? Ou gade nan doum nan. Ou pa konnen kounya e masisi k ap okipe blòdè? He! Sa vle di mwen m ladan tou? Ou pa konnen non. E ou k konnen. Ah monchè, w ap manke m dega la wi nèg. Ti moto misye. A e ti moto pou m fè taksi pou m fonksyone wi nèg. Avè li k ban m manje, li k ban m bwè tout bagay wi. A e di kounya ou fin pran moto a nan men masisi a, ou lage. Ah, afè, afè. Ou fè manje yon lòt kote kounya. Sa w ap di a la patnè, m pa ladan l. Paske m konn tande nèg yo, nèg masisi ap pede okipe blòdè nan liy nan bagay, sitou lè yo wè w gen moto menn, ou gen machin. M tande y ap fè sa vre, men, m pa nan bagay sa nèg. Ou pa ladan l? M pa konn bagay sa non. Bon, bon, dèfwa lè m nan lari a m ap fè taksi a patnè, gen konn moute m. Ou fon frennen patnè, oken kenbe w nan senti w y ap peze w menn. Mwen, mwen menm, depi m wè se jan de moun sa yo, m pa pot endividi sa yo non baz. Mesye nou la? Nou la wi. Wi nou la wi, sa k pase? Kanpe lwen, kanpe lwen. Tande non pitit, pawòl pa pou nou, yon istwa m vin rakonte nou la. Oh, sa nou ye la menm? Nou pa konnen ti bredjenn m genyen, di m fè l tounen ti diri sanpa la. M ap travay maten, midi e swa. Ou pa moutre nou non, nou pa konnen l. Nou pa konn wè m avè l? Maten, midi e swa m ap travay pou m okipe l, pou m fè l fre wi. Men yo ban m nouvèl ke la yon dayva konn siye dèyè a la. Pitit m p ap ba w manti se konsa m pral fè. Nan figi m konsa pitit. Pa mwen nan figi m konsa. Pito m ale pitit. M pral fè, m pral fè, m pral fè, m pral fè limena sa konnen e dènye grenn bra pou l moute. M pral fè l konnen e dènye grenn bra pou l moute. M p ap pèdi travay pou m bay, pou m bay vagabòn ranse a nèg, a nèg mwen bò isi a. M p ap pèdi travay pou m bay vagabòn ranse a nèg mwen bò isi a. Nou pa nan moun sa yo, deplase w kote nou an tande. Pitit, pitit, mwen al pou li lòt bò a. Mè wi nèg pa m, mè wi. M ap redi travay pou m okipe w, ou menm w ap okipe pèlen. Ey, pa pale la li la! Kisa sa nan figi w la? Pa pale la! Vòlè nèg! Kote w prale ou menm? Pa pale la limena! Ey! Sa k pase? M ap redi travay ou menm w ap pran kòb yo pou w okipe pèlen. Men sa w gen ou pa ka tann mwen sa w gen cho a. Ou vin kwense nan yon mi a yon dayva kòn siye. Kisa de pou li? Ebyen se nèg mwen li ye cheri. Nèg mwen k ap fè m dous. W ap vòlè bwa cheri. Oh. Envesti kòb. E mwen k okipe l. Ou wè tout sa yo sou li a la e pou mwen yo ye. Epi rale kò la limena. Epi ou menm mache devan. Mache devan, fè rapid. Mache devan. Si w pa fè l mache devan. Ekate nou toulède a la. Mache devan. Mache devan. Epi ou pral fout ban m randman.